li pa biblik, men sosyal. Men legliz la pa dirije pa dè dyak sèlman, li dirije pa lè. Ah mesye pa fèm sa, nou bouke tande sa. Dyak pase ou poko janm tande yon premye dyak pase a mouri. Premye dyak la pase? Non, di non dyak la ap reponn mwen. Fon ti kanpe. M ap fè yon ilisтрasyon pou ou. Gen yon pastè, gen yon pastè kote mwen menm m te mache. E pastè a vin pa ka bay sèvis la legliz kounya la moun ki dyak legliz la ap goumen pou pastè frè. Gen moun anndan legliz la. Nou pa di, nou pa di dyak la pa ka pastè non. Se pa sa nou di non. Nou pa di premye dyak la pa ka pastè non. Paske gon evanjelis m sonje ki tap pale la li di yo depi yo rele yon nèg pou dyak yo rele li pou dyak nèg ki pa ka anyen ankò yo depi rive nan dyak ou kanpe la. Se yon manti ankò, yon lòt fo doktrin. Sa apèl pastè pa vyen de lòm. Ou ka al etidye pastè. Tande byen, paske m fè etid deja mwen menm. M fè 3 zan nan lekòl teyoloji, tout nèg depi yo pase nan lekòl teyoloji yo pastè. M fè 3 zan nan lekòl teyoloji a San Gerondo. Aprè m ale Los Guandules, m fè 2 zan kèlke mwa ankò. Se chak 3 zan yo tèmine avè w. Yo fè pasasyon. Kowona vin antre, m pa fin fè 3 zan. Sèke m fè 5 an ak kèk mwa. Aktyèlman la, m enskri nan yon lòt enstitisyon teyoloji ankò pou m al fè 3 zan ankò. M ap chèche konesans, m ap chèche laverite, e gen kote m rive nèg yo di m ka fimen. Li pa peche. Gen kote nèg yo di m ka bwè ti tafya mwen, li bon pou kò a. M pran tout sa k bon yo, tout sa k pa bon m kite yo atè a. Pa etone w ka rive nan lekòl teyoloji w wè pwofesè a pa ta gon sigarèt nan men l. Nèg la se teyolojyen l fè, li pa yon pastè. Se la nèg yo gen pwoblèm dèske yo etidye lasyans teyoloji, yo se yon pastè pou sa. Pa wi nan gen nèg ki gen 30 plòm nan men l, li poko menm fidèl. Li poko menm fidèl, di e mwen k di sa. Nèg la ka gen 30 diplòm, li poko fidèl, epi epoutan li vle pastè. Retire sa nan tèt nou. Afè pastè mouri, predikatè tou pastè. Ou manti. Predikatè se kote gen apèl pastè. Se pa apèl predikatè ou ye? Ret nan predikatè ou. Tann apèl la. Kòmsi dèske pastè a mouri se Bondye ki tou rele ou menm? Sèl ou k legliz la? Ou te pete fyèl li pran. Ebyen si ou te ka tou bay pwazon tou. Men selon lòd biblik kòman sa ta dwe ye menm? Nan ansyen testaman Nou vire mesaj la nan menm wi. Nou vire deba nan menm. E m te di nou depi nou poze m yon kesyon ki pa nan deba, m p ap reponn li. Men sòlda, premye kesyon m reponn non. Kiyès ki te poze kesyon an? Kiyès ki gen dwa fè eleksyon? Men legliz la pa gen eleksyon. Pa gen, se, e men se sa k fè nou fè deba sa pou li konsa, nou fè ekleraj la wi. Kote y jwenn eleksyon sa a? Eske gen politik isi a? Gad on koze mesye! An sa tou pou m pa ka di l? Ki ba kon kote eleksyon sa ap soti? Sa w konnen. An n ap fè tiraj osò pou al Jezi kounye a? Sa w konnen ki trennen tout bagay sa yo? Depi okòmansman. Nimewo a. Non, tout sa k ap fèt nan, an jeneral, e pa legliz nan isi an non. E tout sa k ap fèt yo, yo fèt sou dè baz santimantal. E se yon gwo goumen li nan tout legliz wi. Wi, legliz pwotestan. Se pa lespri k fè bagay yo vre. Se paske m pwòch ou e m ap demere menm kote avè w. Wi, depi nèg la konn pot valiz pastè a. Ke ou la. Gen nèg ki toujou fè sa, yo fè tchoul pastè a. Bagay yo pa fèt pa lespri vre. M pa di w nèg pa fè tchoul pastè, mwen menm mwen m fè tchoul tout pastè m. Depi m ap sèvi ak yon pastè m se tchoul li. Paske m dèyè gras pastè m. M dèyè souse pastè m. Paske i pa la m ap tou pwofite ban nou ti kou sa. Si nou ah! Si nou te gen lespri, nou si pastè a jwenn 10 pousan gras, nèg ki entèlijan ta dwe pran 7 pousan nan men l. Souse l. M poko pase anba yon pastè pou m pa souse w. Kite w tòch, lage m lage w, m kite w tankou krapo. Van anndan w sèlman. Bondye pou kenbe w. Fò w priye fò pou yon pastè pase anba men m, pou m pase anba yon pastè pou kanpe dyanm. Si e pat pou ministeryèl m tap di yon bagay wi. Men gen bagay m pap di yo paske gen bagay fò chèche l. Ah wap gentan konnen. M sou son. E gen lè wap rive yap di w dyab wi. Yap di l menm. Gen nèg kap ba w lanmen, lanmen moute lè l wè w pran l. Ou peze men l ou souke l li wè w e pa vre li di w misye yon gwo dyab misye ye. konn sa, ou konn sa sòlda a te fè? M kwè se, fè m sonje non l. Non, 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 nèg ki t al kot Jezi, lè Jezi te di l, Nikodèm. Lè Jezi ap pale a Nikodèm, Nikodèm pa ka konprann. Nikodèm, Jezi di, Nikodèm, bon se ou k ap montre pèp la tout bèl bagay sa yo. Ou se yon maestro. Pou sa m di w la ou pa ka konprann li? Nikodèm di, m pa wè anyen. E m pa konprann, m pa tande w. Jezi di, enben, pa gen pwoblèm. Jezi bay vag. Nèg yo divize ale. Konn sa Nikodèm fè? Li leve lannwit. Li leve lannwit, l al kay Jezi. L al jwenn Jezi kote li a. Li di, Mèt, esplike m bagay sa yo. Ou se yon nèg, lè m ap tande w, m vin wè kòmsi m pa konn anyen. Ban m ti kal non. Epi Jezi fòme Nikodèm. Ou konnen gen bagay si m di yo la pami lafoul, m ka chire legliz la tou. M ka pa chire l fizikman, m chire l espirityèlman. M ka pete fyèl pastè a tou. Gen bagay nou oblije kite yo nan ministè. Gen bagay ki oblije ret de rezèv. Kounye a ou menm si w entèlijan, ou gon bagay ou ka fè. Si m jwenn ou a de. Wi. Pou sa WhatsApp mwen lib. Gon lidè anba on video m gen sou YouTube. Li fè m on kesyon. M oblije voye repons lan ba li an prive. M pa ka fè l repons sou chèn kanal YouTube la. Paske gen moun k ap gade m, k ap tande m anba YouTube la ki pa gen kapasite pou yo tande sa m di la. E m konnen gen fidèl si yo ta konnen kesyon misye te poze m nan yo pap janm tande yon pastè patchòkò. An mòd pastè m toujou di, gen nèg kwatchòkò, nèg tèt souke yo. Alò, mè frè e sè, nimewo dyak la, m pa jwenn li nan bib. Afè premye dyak, dezyèm dyak, twazyèm dyak, katriyèm dyak, si w ta tande l non legliz la ankò, kote w pase? E bon batay w ap ka mennen pou kò nou. Lespri konprann lespri, lachè konprann lachè. M pa voye pèsonn moun al batay. Lè w rive yon kote w tande senkyèm dyab vin. Epi m ap tou di nou sa. Dayè dèske w kretyen met kapasite nan ou. Gen bagay ou tande ki pou pa fè efè sou lavi w. Menm si w konn bagay la ap mal mache wi. Menm si l pa verite. Menm si l pa verite, pa kite l ba w pwoblèm. Ban m fè l pi klè. Wè mwen menm kounye a m rive nan yon kapasite. Si m rive nan legliz m wè tout moun ap fi yo ap adore ak fo cheve, grèf, zong yo mi longè, bouch a pentire. M ap priye m fin priye predikatè m ale. Anyen pa toumante m. M pa tay veye afè moun, m pa tay priye moun, Bondye m tay priye, m priye Bondye m konnen k Bondye a epi m soti m ale. Sa se yon kapasite anplis li ye. Ok? M pa dakò pou n ay batay pou levanjil fè diskisyon. Alò, lè a ap avanse, anpil kesyon, e li gentan, ay Jezi, li gentan dizè wi, e n ap oblije kanpe la wi. N ap bay vag. M gon kesyon wi. Gen menm 30 kesyon la. Ok. Pèp la mande gras pou ou.